Lalwa di, nan entim komisyon, jij koreksyonèl la, ki se yon jij jire, li kapab òdone konparisyon pèsonèl timoun pitit li a. Donk mentnan, si jij lan fè li, nou pral konnen kisa yo pral di de sa. Donk, l'audience correctionnelle sera publique e ke avèk piblisite sa k pral genyen, tout moun ap konnen de kwa, kisa yo repwoche pastè Amel avèk pitit li a. Mèsi bokou, mesye. Men pa rapò avèk sanksyon yo te gentan mete sou li deja, èske li. Sanksyon legliz la se yon sanksyon, je répète, disiplinè administratif. E kanta nous autres, nan pakè a, n ap pouswiv li au nom de la société. E ke mentnan, n ap konnen ki pèn y ap ba li apati de odyans koreksyonèl. E si pandan 3 jou sa li pa vini? E li pa vini, n ap konnen sa lalwa di sa pou l fè. Se entèdiksyon de pa leve? Li debou, entèdiksyon an, amwenske yo ta fè yon rekou pa devan le dwayen, pou yo kapab leve l, ou pa devan tout jij delege pa son dwayen, yo ta fè yon aksyon an refere pou leve entèdiksyon. Mèsi mesye dèske n te vini. Legal pou komisè ewoke a. E fodrè ke te gen akouchman, fodrè ke te gen ekzibisyon. E la ou wè ke m ka di pa gen sa yo vrèman. Paske si w gade nan videyo kote sa k ap revòlte moun nan, w ap wè ke pitit pastè a te gen yon jip long sou li, le pasteur était bien vêtu. M pa kwè ke te genyen kontak, te genyen fwotman, te genyen ekzibisyon, pa t genyen bagay sa yo ditou, ditou. Ou panse pastè a k ap retounen vin preche ankò pou fè. L ap pran l oserye, non? E, ekoute, sa pastè a t ap fè a, m kwè si anpil pastè te fè l, fenomèn ou genyen anpil timoun nan lari, divòs adwat agoch, paske atansyon, se yon fòmasyon ki te adrese a dè koup marye. Si l adrese a dè koup marye, m kwè ke, paske pastè a genyen 259 koup nan legliz li, e le pastè li di w ke pa gen yon koup ki janm divòse nan legliz pa l. M kwè pastè a l ap konsolide ce qu'on appelle la famille. Sètadi ke la, si tout pastè t ap fè tankou pastè Amel, m pa kwè ke t ap gen tout timoun sa yo nou gen nan lari sa la k ap bay pwoblèm sa. E m pa kwè t ap gen tout ka de divòs sa yo. Mwen m kwè ke pastè se yon moun ki genyen ce qu'on appelle une onction ki trè fòt lakay li. Se yon moun m ka di ke ki preche la vrè evanjil. Bon, an tèm de randevou, pastè genyen, se pastè ap tann pakè. Sètadi komisè di gouvèneman ki pou mete dosye a, pou ki pou fè sitasyon le kondisyon. Mèt Alexis, ki pwochèn randevou? Ki pwochèn randevou? Li se yon prezime vyòl, donk nan sans li enkilpe pou vyòl pastè a. Non, se pa le menm dosye. Se pa le menm dosye. Le dosye, dizon, an prezonpsyon de vyòl tou e tou, se yon dosye ki twouve l prezantman a la Cour de cassation, kote ke il y a eu ce qu'on appelle une action en dessaisissement de la Cour d'appel de Port-au-Prince. La Cour d'appel de Port-au-Prince a été dessaisie, disons, momentanément. Maintenant, on attend la décision de la Cour de cassation pour voir est-ce qu'on va retourner par devant la Cour d'appel de Port-au-Prince ou bien est-ce qu'on va par devant une autre cour d'appel de la République. Bon, nou ka di yo toujou konsidere pastè Amel kòm yon fèvan sèvitè, menm jan ke yo te konsidere l la. E pa la swit, sa m ta di nou ke gen anpil moun ke yo pa konnen, gen anpil avata ke yo pa konprann. Le Christ était venu, il a été crucifié. E pastè Amel, yo pa konprann li jodi a. Yè, m kwè ke le président de la République, disons l'ex-président Feu Jovenel Moïse, te vle petèt yon chanjman pou nou tout, kote ke m kwè ke nou ka pran ti egzanp gazolin nan pa t rive nan pri sa. E jodi a, m kwè gen moun k ap di w si Jovenel te la, gazolin nan pa t ap 570 goud. Pou fini, mèt la, poukisa se toujou pastè Amel la fè? Ekoute, se sa k rele mango mi. Yo pa voye wòch sou mango vèt, se sou mango mi yo voye wòch. Se pa ke se pastè Amel e pastè Amel li fè. Se tou senpleman, on veut, disons, nuire toujours au pasteur Amel Lafleur. Dakò. Mèt la, raple nou non, raple nou non. Se Maître Guy Alexis, votre serviteur.